Benediksyon Bondye nan non Jezi. Mwen se Doktè Frantz Lamour, doktè nan konsèy pou maryaj ak fanmi, konseye sante mantal ki gen lisans nan Florid, pastè Love Kingdom epi otè plis pase 30 liv. Men pati 8 nan seri 12 kote lajan kache. Tande byen, sajès se richès k ap deplase dousman. Sajès se kapasite Bondye ba ou pou aplike konesans ak bon konprann nan yon fason ki onore li epi ki pote rezilta. Jezi Kris te di, Moun ki saj la bati kay li sou wòch la, epi lè tanpèt la te vini, kay la te kanpe fèm. Salomon te mande Bondye sajès, e Bondye pa t sèlman ba li sajès, men li te ajoute richès ak onè tou. Sajès se pran ti resous ke w genyen an epi fè l tounen abondans ki dire lontan. San sajès, lajan glise nan men w. Men ak sajès, richès ap miltipliye epi konsève. Pran 30 minit chak jou pou li Labib, chèche konesans ak bon konprann, epi koute konsèy ki soti nan Bondye. Priye konsa, Senyè, mèsi paske ou ban mwen sajès atravè Sentespri a pou m ka kreye ak jere richès jan ou vle a. Swiv mwen pou pa rate pati 9, Lajan kache nan travay. Ekri nan kòmantè a anba, Sajès se richès mwen. Tanpri, ale sou sit otè mwen www.drfrancelamour.com epi achte liv ou 12 secrets du royaume pour devenir millionnaire partout dans le monde pou ka aprann prensip biblik yo, prensip wayòm nan pou kreye richès, sèvi Bondye e sèvi moun pou glwa Bondye. Pase yon bon jounen avèk Lespri de Dye na wè pwochèn fwa.